M ap salye tout kowòdonatè Ayiti an Aksyon ki prezan nan gran jou sa a pou tande kowòdonatè nasyonal la nan diskou de sikonstans sou jounen 18 novanm 2020. Anpil lane gentan pase depi gwo viktwa sa a te fèt nan Vètyè, kote ke lame endijèn te ranpòte viktwa sou la plus grande armée du monde à cette époque, ki te l'armée française. Viktwa sa a, li te fèt, se kont lesklavaj. Viktwa sa a te fèt paske moun ki te nan tèt lame endijèn nan, li te reve pou l te genyen yon peyi lib, pou ke esklav yo te vin lib. E l te gen yon pwogram pou ke peyi sa a te vini yon modèl nan Karayib la, nan Amerik la e nan lemonn. Moun sa a, se Jean-Jacques Dessalines. Li te gen yon lidèchip kolektif avèk tout lòt jeneral yo pou yo te asime viktwa yo. E nan menm lidèchip sa a pou l te gouvène peyi sa a. E yo te baze pwogram yo sou yon triloji revolisyonè ki te genyen la souverènte militè, la souverènte ekonomik e la souverènte sosyal. Avèk pwogram sa a, Papa Nasyon an te vle fè de Ayiti yon peyi pwospè, yon peyi kote k pa gen esklavaj e yon peyi kote tout moun se moun. Souverènte militè, li te konstwi fò pou te defann peyi a. Li te mobilize lame endijèn ki te toujou rete kanpe dwat pou te anpeche tout retou fransè. E li te menm antreprann kanpay de lès, paske li panse nou te gen lènmi akote a ki te ka anvayi nou a nenpòt ki moman. Souverènte ekonomik, li te kenbe menm nivo pwodiksyon an. Li te vle pou ansyen esklav yo ki vin lib, yo te pwopriyetè tou. Yo te gen pwòp tè pa yo. E pou ke si se pa sou tè yo yo t ap travay, yo te peye yo konvenableman. Li te vle souverènte sosyal. Se ki vle di ke tout moun se moun. Pa gen pitit afranchi, pa gen pitit kolon, pa gen pitit ansyen esklav. E nan fraz selèb sa a, e nan fraz selèb sa a, li te di, Et les pauvres noirs dont les pères sont en Afrique, qu'est-ce qu'ils auront? Paske tout afranchi e kolon t ap di papa yo te kite pou yo, alò ke se larevolisyon ki te kite pou tout moun. Ideyoloji desalinyèn sa a, triloji revolisyonè sa a, nou konnen sa k pase 17 oktòb. Papa nasyon an tonbe, e depi lè sa a, nasyon an li sou yon lanmè l ap navige, li pa konn kote l pwale. N ale de dezòd an dezòd. Moun vin pran plas kolon yo e peyi a l ap deperi. E se poutèt sa jodi a, devan kowòdonatè Ayiti an Aksyon yo, kowòdonatè depatmanto, kowòdonatè komino e dè seksyon kominal, direktwa di pati, nou ranplase triloji revolisyonè de Desalin nan pa le quintuple sécuritaire, ki se premyèman la sécurité publique. Fò tout moun nan peyi a gen sekirite. Bandi dwe al nan prizon ou simityè. Popilasyon an dwe nan lari, al travay, mennen timoun yo lekòl e pran plezi yo. Paske se pou yo peyi a ye, Leta dwe pwoteje yo. Se poutèt sa nou di, le premier point, c'est la sécurité publique. Le deuxième point, fò nou gon peyi kote ke nou gen la sécurité économique. Leta ki la a, se yon Leta ki fèt pou komèsan. Li fèt pou boujwazi konpradò. Leta a dwe fèt pou Ayiti, kote ke nou dwe gon Leta ki ka pèmèt ke moun jwenn kòb prete, ki ka pèmèt ke nou gen endistri lakay nou ki ka abiye nou, se pa pèpè. Ki ka pèmèt, ki ka pèmèt ke nou jwenn manje pou nou manje, e tou sesi pwodui nan peyi nou. Sekirite ekonomik la dwe ale a yon leta djanm avèk pwodiksyon nasyonal. Twazyèm pwen an, se la sekirite sosyal. N ap viv nan yon peyi kote ke si tout moun pa ka menm jan, men sa k gen plis yo, fò yo peye taks pou ke Leta ka ede sa k pi fèb yo. E lè gen de moun ki fin travay a laj de 60 an, 65 an, fò ke nou gen yon sistèm sekirite sosyal ki ka ede yo. E fò Leta sa a konprann, kòm pri yo varye nan peyi a, fò gen magazen de Leta ki ka pèmèt sa k pi pòv yo, yo jwenn pou y achte manje yo a pri ke Leta va fikse pou ke tout moun, lè yo leve lakay yo, yo ka manje, menm jan moun ki gen kòb, menm jan moun ki pa gen kòb. La sécurité juridique. Jodi a nou yon peyi se te dezòd. Y ap di jij se jij de lekip. Lè moun nan soti nan mòn, li desann lavil pou ke l al nan tribinal, ou tande yo anvwaye lakenzèn, yo fè l mache paske afè l pa bon, li pa gen avoka. Jodi a fò gon jistis kote ke jistis sa la menm pou tous e pou tout, ke tout moun gen aksè a tribinal e ke jij yo rann jistis daprè le dwa e non pa daprè lekip, non pa daprè le palè nasyonal. Sekirite jiridik la, fò l ale tou nan pwoteje moun k ap vin fè biznis nan peyi a pou ke chak Ayisyen ka travay e ke jodi a yo pa pwoteje biznis moun sèlman ki byen avèk gouvènman, men tout moun ki gen biznis yo, yo ka pwoteje e si yo soti pou kraze biznis yo, yo gen lajistis ki ka remete yo an eta. Nou genyen la sécurité foncière. Desalin te toujou vle pou chak moun pwopriyetè. Pou ansyen esklav yo te gen tè. Se poutèt sa nou pale de la sécurité foncière. W ap viv nan yon peyi kote dyaspora a, li voye achte tè l, li bati kay li, epi nenpòt kiyès ki vini, yo moute sou tè a, yo fè fo papye, yo pran l. Jodi a, li pa konsa. Fò nou gen yon kadas kote tout moun anrejistre, w achte tè w, depi l nan kadas la, yo pa ka al lajistis avè w. Se Leta ki garanti tè w e lè ou gen tè a, ou ka envesti sou li, ou ka prete sou li. Dezyèmman, anpil moun nan bidonvil, anpil moun nan katye popilè yo, yo konstwi sou tè, gen de lè se tè Leta, se tè ke yo jwenn. Il fo ke nou bay moun sa yo jistis, kote tè sa a ke yo konstwi, Leta ba yo papye kòm pwopriyetè pou ke si yo bezwen prete kòb labank, yo pa senpleman gen yon kay, men yo gen papye a ki ka fè y al prete kòb, paske si yo sou tè a depi 20 an, 25 an, 30 an, y ap peye Leta, ce sera que justice pou nou ba yo chak tit de pwopriyete yo, menm jan Desalin te vle l la. Se lè ke nou vin avèk kentup sekiritè la pou nou ajanse pa rapò a ideyoloji revolisyonè desalinyèn nan ki te la triloji, se lè sa a n ap gon peyi e n ap kontinye travay ke li menm li te vle fè apre lendepandans. Si Dessalines disait et les pauvres nègres dont les pères sont en Afrique, jodi a n ap di ni klas pòv la, ni klas mwayèn nan, ni sa k pa gen kòb yo, n ap mande menm jan an tou, kote papa yo? Kote manman yo? Se nasyon an, se peyi a, se dirijan an jodi a ki se papa yo, ki se manman yo, ki dwe veye aske peyi sa a n ap viv la, li gen sekirite, li gen pwodiksyon, li gen pwoteksyon e tout moun ka viv ladan l lib e libè. E se poutèt sa, 18 novanm, nou te di e nou te lanse apèl pou ke tout moun pran lari, pou nou ka leve kont sistèm sa ki la a, ki pa pèmèt aske, jisteman, pitit ansyen esklav yo, ki pa pèmèt aske ansyen esklav yo, ki pa pèmèt aske tout moun gen menm dwa avè l, gouvènman ki pa pwoteje n, ebyen nou di leve kanpe sa yo, se pou nou ka rive nan aplikasyon on pwogram ke Ayiti an Aksyon mete sou pye e ke l ap aplike pou ke nou ka genyen on lòt peyi. Mèsi anpil, kenbe fèm, pa lage. Ayiti an Aksyon, se la nou fèt, se la n ap viv, fòk nou chanje la.